e ki prezan aprèmidi a e nan pwendprès sa ke n ap bay la ki pa two long. E nou di bonswa tou ak tout polisye, polisyè k ap sibi de abi nan enstitisyon an. Tout moun konnen deja non pa mwen se Geffrard Guerby, delege SPNH 17, manm inisyatè, manm fondatè sendika lapolis la. Jodi a, m pwofite de okazyon sa pou m kapab pale, pou m kapab di kisa ke m ap konfwonte antanke pèsekisyon anndan enstitisyon an. Aprè 5 a 6 mwa depi ke nèg yo kenbe chèf mwen, yo kenbe a tout ti kat, san rezon valab, e jounen jodi a, m ap resevwa anpil menas di kote direktè jeneral la ki se Léon Charles. Léon Charles gen yon bagay ke l ap manniganse jounen jodi a ki konsène vi prive pa m menm. E se youn nan rezon ki fè mwen oblije pale e pou kont mwen paske sa ki konsène m. Paske m pa ka viv byen. Mwen m vle viv byen paske nou legal nan tout sa ke n ap fè. Men sa ke jounen jodi a Léon Charles fè kòm direktè lapolis. Pou kontinye, pou pouswiv avèk pèsekisyon sendikal antanke delege sendika a, Léon Charles li rele Dorcéna ki se responsab CNDDR la, nèg ki responsab pou fè dezameman nan peyi a, nan geto yo. Enfòmasyon an vin jwenn mwen de bòn sous ke Léon Charles bay Dorcéna misyon pou asasinen m. Li bay misye misyon pou asasinen m paske m ap mennen yon batay pou polisye yo e ke nèg yo p ap janm dakò nan wo eta majò a. E Léon Charles mande avèk Dorcéna pou evite pa kite m franchi mwa fevriye a. Sa di m pa dwe viv odela de fevriye a. Ebyen mwen menm kòm delege SPNH, ki se sendika polis la, ke nou batay pou li, m deside soti nan silans mwen pou m fè ak de denonsiyasyon sa a, pou m denonse ke Léon Charles, pou m di ke konsa ke la, ni lavi m, ni lavi pitit mwen, ni lavi madanm mwen, ni lavi fanmi m, tout nan men Léon Charles ak tout Dorcéna ki se nèg ki responsab CNDDR la, ke li bay misyon pou asasinen m paske depi sa gen 3 semèn anviwon, nèg yo bouke mache bò lakay mwen. Chak swa, chak inè di maten, m toujou wè yo. M toujou wè yo. Sof ke m deside ret nan silans. E se yon ekip gang ki nèg yo abiye an inifòm lapolis. Chak inè di maten, chak dezè di maten, yo anvayi zòn nan a objektif pou asasinen m. M di Léon Charles, se byen konte mal kalkile. Batay polis yo ap kontinye. Li p ap kanpe. 25 mil goud ti kat de debi a, n ap bay li mesye qu'il pleuve qu'il tonne. 50 mil goud sou salè nè ke n mande pou polisye yo, n ap bay li nenpòt jan sa ye. Si se pou sa w pèsekite m, Léon Charles, m ap di w twonpe. Paske Geffrard Guerby se yon polisye ki onèt, ki poko janm pran menm yon lèt de blam, menm yon demann d'esplikasyon nan enstitisyon. Ou pa ka vle pou jounen jodi a pou ta di w ap asasine m. Men di Dorcéna konsa ke Léon Charles, kòb ou ba li pou l asasine m nan, ke m okouran. Enfòmasyon ki vin mwen de bòn sous anndan w, li soti anndan sen w ankò. Léon Charles fè yon ti sirswa sou pèsekisyon an. Kite mouvman polisye yo kontinye, paske polisye yo, yo mouri twò lèd. N ap gade pou n wè, menm jounen jodi a, n ap libere gang nan prizon, epi nou anpeche polisye revandike sa k fè yo mal. E m ap di Léon Charles, nou la kòm lavi m sou kont ou e m pral pote lòd, m pral pote plent nan tout enstans dwa moun, ni Ayiti kou aletranje, ke lavi m nan men w avèk Dorcéna ki se kriminèl CNDDR ke ou bay misyon, ou bay kòb pou asasinen m nan. Yo ye paske lè w gade wè bò lakay pa m, se vre nèg yo bouke mache bò lakay mwen pandan 3 fwa nèg yo vin nan maten, yo vin mennen envestigasyon nan zòn nan. Men malerezman kote w konnen m te rete a, m kite zòn sa. Men m toujou nan zòn nan men m kite zòn nan. Ebyen, pandan plizyè fwa, inè di, dezè di maten, moun ki nan zòn kote m te rete a, yo di m konsa ke yo wè yon ekip moun ki abiye an inifòm lapolis, de dread, avèk genyen k an sivil, ke Dorcéna voye sou lòd Léon Charles pou vin asasinen m, ki se delege SPNH 17 la. Sa di menas sa se son de menas fizik yo ye, e Léon Charles konn sa m di a, enfòmasyon vin jwenn mwen de bòn sous, yo sòti nan sen misye ankò. Èske w konte pote plent pou li nan enstans ki konsène? M pa pale de dwa moun, men m ap pale nan pakè yo, nan jiridiksyon sa yo. Non, jounen jodi a, pa bliye ke Léon Charles ap fè yon djòb politik. yo politize enstitisyon an. Se youn nan rezon ki fè lapolis ap mal itilize fòmasyon yo te pran an sou jounalis, sou popilasyon an. Gen kote w al pote plent pou moun sa yo, e kòmsi w te lave men w siye atè. Ki di pakè, di gouvènman. Ki di gouvènman, di lapolis. Ki di lapolis, di Léon Charles. Raple nou non w, silteplè. Non pa mwen se Geffrard Guerby, delege SPNH 17, manm inisyatè, manm fondatè sendika anndan lapolis la.